Jodi a nou envite laprès e se jis pou ke ka remake nou vini nan billboard la. Donk pou nou ka fè yon mesaj pase a leta ayisyen. E jis yon rapèl, aprè deriv 11 jen ki te pase a, donk nou konnen ke gen yon gwoup moun ki te vini ki kraze kloti lise prezidan Jovenel ta pral fè a. Donk aprè tout demach ke n te fè, tout batay ke n te goumen, donk komisè di gouvèneman an te vin nan yon reyinyon ansanm avèk nou, donk ki te di n ke li ba l 8 jou, li ba nou pou nou ba l 8 jou, e aprè li te vin di nou ba l bay mwa. Donk nòmalman mwa a fini, donk nou jis vin fè yon rapèl, etan done ke gen yon nouvo komisè di gouvèneman, donk nou mande ke pou l fè kontinite a, e pou nou konnen kòman dosye a ye. Donk jodi a nou te an delegasyon, nou t al rankontre avèk fim k ap konstwi lise a. Donk yo di nou ke yo menm, yo prè pou yo vin konstwi lise a, paske se pou sa yo vini. Donk men yo pa ka vin konstwi lise a konsa. Donk fòk kloti a monte pou yo vini, sinon yo p ap janm ka vini e vin travay. Donk se nan optik sa jounen jodi a, donk nou envite laprès e ke pou nou mande l akonpayman l pa l, epi nou ap fè yon apèl espesyal avèk delege depatmantal la ki te prezan, ki te fè vizit pa l lè te genyen deriv la. Donk nou vle konnen egzakteman kòman dosye a ye, nan ki pwen dosye a ye. Sinon jounen jodi a nou anonse nou ke jodi dimanch e vandredi si Dye ve, nou menm n ap òganize nou, n ap pran lari a. Pa gen de leta, donk komisè ki la fò l fè swivi, fò l fè kontinite leta, etan done ke komisè Durand te lanse manda, li te di nou ke l te lanse manda kontre moun ki fè deriv yo. Donk nou mande ke pou komisè di gouvènman ki an plas la, pou l sezi de dosye a. Sof delege depatmantal la, yo di m ki pase 2 fwa. Men pou komisè di gouvèneman, li te mande nou fen mwa a, sanse jodi a, sanse mwa a, sanse fini pou nou menm. Se sa k fè nou menm nou fè demach sa, pou nou raple l. E pou nou raple nouvo komisè di gouvèneman an tou. Donk, kisa ki te di. Donk, jounen jodi a, nou menm, nou prè, nou kwè se yon batay nou ye kanmenm, ki pa ta dwe yon batay. Paske lise a, se pou tout moun li ye. Se sa k fè nou fè yon apèl avèk sosyete sivil la, ak tout moun ki konsène, jounen jodi a, pou ke nou rive atenn objektif la, se konstwi mi lise a pou lise a ka konstwi, paske konpayi an li menm li disponib. Jodi a nou te fè yon delegasyon prensipal nan al rankontre avèk yo. Yo di nou toutotan ke lise a pa klotire, yo p ap ka vin travay. Donk, se sa leta ki pou fè swivi a pou nou. Jiska prezan nou poko genyen arestasyon ki fèt e se enkyetid sa nou gen nou menm. Etan done ke komisè di gouvèneman an en klendèy, yo transfere li, nou vin flou. Nou pa konn anyen k ap pase andedan dosye a. Ò, donk, nou bezwen lise a, nou bezwen kloti a monte nou menm. Bon, nòmalman nou menm nou pa ka di se akoz de dosye a ke li transfere, ou di mwens ke paske se, nou pa andedan sistèm nan. Donk, men nou menm, sèl sa nou konnen nou gen kote, etan done ke se li menm ki te di nou ke ba l fen mwa a, donk, mentnan li toujou andedan aparèy leta a, donk, e gen yon lòt moun ki ranplase li, e donk nou mande swivi yo pou yo fèt. Bon, m panse mesaj pou n tèmine, m panse ke nou, tankou jan n sot di l la, nou pa bay yon iltimatòm, men nou jis fè yon avanse. Donk, nou di ke si demen, si Dye ve, lendi, madi, mèkredi, nou gen jiska jedi, swa komisè di gouvèneman oubyen delege depatmantal la, nou tande yo sou dosye a. Sinon, vandredi, si Dye ve, n ap pase nan yon lòt faz. E pou sa nou la, n ap bat pou n tanpere nou, paske nou pa vle travay avèk vyolans, paske lè w ap travay nan yon kominote, pou kominote, pou peyi a, pou pèp la, pou sa k vini, pou timoun an nou demen si Dye ve, nou pa vle twouve nou anfas kenn moun, ni anfas Leta. Men nòmalman, sa k te pou nou an ki te deja vin jwenn nou, dènye zèl kat la, ti rès la Jovenel te mennen la ban nou an, fòk nou ka jwenn, pandan yon bon maten yo vin kraze li, fòk nou ka jwenn rekonstriksyon an pou apatman yo kòmanse bati. Paske nòmalman, tout blan yo di w yo pè, pou yo se, yo pa konnen kòman la fè kraze, yo pa t okouran de sa, yo pa te gen kenn anyen ki te vin kote, kenn moun ki vin kote pandan y ap travay la pou vin stope yo, oubyen ki vin di yo tè sa se pou yo. Jounen jodi a, yo parèt yon bon maten, yo wè y kraze, yo di ke yo p ap vin mete men la ankò, yo pè. Ta sanble menm ale yo te ka ale. Alòs nou pa fè delegasyon pou n al kote yo, nou te ka pèdi lise a nèt. Men erezman nou fè delegasyon n al kote yo, kounye a Leta menm dwe pran sa an men pou kontinite yo fèt. E nouvo komisè ki la a, n ap mande li pou li kapab, m kwè se yon anchènman bagay yo ye, m panse sa k ale ap kite rapò, e sa ki la a vin travay sou dosye a, e m konnen misye ka travay, m konnen li gen foug pou l travay. Bon, jiskaprezan n ap tann, n ap tann sipò yo, paske si li te voye moun reprezantan vini, e tout majistra Milo yo te la avèk nou, se te yon batri ki te vini. Mentnan nou kwè ke yo toujou la pou ban nou sipò yo e pou ban nou ankourajman pou travay la kontinye, paske sa se byen pèp la. Yon lise se byen pèp la. Se la pou tout timoun klas defavorize a, se la pou jwenn kote pou kapab gen savwa, pou kapab aprann. Alò si nou gade, nou wè sa pa fèt e nou pa vle aji avèk vyolans, nou bezwen, osi vit ke posib, pou n konnen kisa k ap fèt pou travay la kontinye. Apati de vandredi. Mwen ba ou tout semèn nan. Ayiti pa fèt pou mwen, li pa fèt pou li pa fèt pou mwen, li pa fèt pou ou. N ap viv nan yon peyi, nou mòd tèt anba. Men nou p ap dakò milat vin dirije nou nan ti peyi nou. Sa w vle di pa la? Sensèman, nou p ap dakò milat vin dirije nou. Sa k fè nou p ap dakò milat vin dirije nou? Si yon prezidan eli fè yon lise pou milat kanpe yo vin kraze, pa gen anyen yo p ap fè nan peyi a non. Pa gen anyen yo p ap fè konsa tou yo ka parèt la y ame tout jèn gason yo, yo gate, yo gate Okap menm jan yo gate Pòtoprens lan. Mwen m ap voye mesaj la ba tout milat. Premyeman, n ap voye ba MSC. Dezyèmman, m ap voye ba madanm Laroche. Twazyèmman, m ap voye ba man Laroche. Chantal Miz, li pa gen byen nan Nò. E m te di sa deja, si m ap goumen avè l, m p ap goumen ak Esèl la. N ap goumen an vyolans, n ap goumen an matyè. Gen moun ki pale de BNC, gen lòt k ap swiv ki sou le terrain. Kiyès ki vrè responsab de sa k pase a la? Monchè, sa k fè m ka di se madanm Laroche, paske se li menm ki te vini la premye fwa. Kòman w fè vini yon kote le 9 epi le 11 y ap vin kraze? Pandan se tan w di Jovenel bare twòp tè pou lise a. Kiyès ki reskonsab? Jiska mentnan, kòm sistèm nan se yon sistèm ki kowonpi, ou poko janm konn sa k ap pase andan sistèm nan. Se pou sa nou voye mesaj la ba delege a, pou l pran sa an men, pou l pran sa an chaj. Epi n ap voye sa tou ba komisè a, pou l ta byen konnen, pou l ta pran sa an men, an chaj tou, pou bagay la pa pi anpire. Paske depi nou gade semèn k ap vini an la pa gen anyen, bagay la ap anpire. Nou p ap bezwen konnen. Reklotire, reklotire espas la. Lè fini, sa k fè nou di reklotire, afè milat ap vin dechouke tè nan non pa gen sa. Koupe sa sèk. Se pou milat yo koupe sa sèk, pa vin dechouke byen ti peyizan yo nan non. Ok, pa egzanp, lè y ap vin dechouke byen moun konsa. De 3 jou y ap mete nou deyò kòm pèp nwa wi. Chak jou, chak jou polis yo vin entimide nou la wi. Pandan se tan sa fin pase. Chak jou yo vin entimide nou la. Poukisa, poukisa yo milat oblije lage? Ban m di w ok, m ap vin ake nou klè. Poukisa jistis la, kounye a jistis la sèl pou milat li pa pou pèp, li pa pou nwa. Ou pale de nan Okap ou nan tout peyi a? Nan lemond, le tout peyi a nèt kounye a. Ayiti vin sèl pou milat, li pa pou nwa non. Bon ok, kite Ayiti, kite nou gon pwoblèm la kòm nwa. W ap wè yo voye nou jete, kite son milat ki gon pwoblèm, rapid yo pran sa an chaj. Poukisa? Peyi a divize an 2 ou divize an 4 pati? Pou se sèl pou milat li fèt? Enben mesye, m ap voye ti mesaj la trè klè. N ap bay tout a lendi, a rive jedi. Vandredi, n ap pase an rebelyon. Mèsi anpil.